Chers amis, bonjou, bonswa. Sa depan de lè n ap gade videyo sa. Jodi a, kisa m pote pou nou? Jodi a, m pote pou nou kijan nou kapab debloke tèt nou sou TikTok si TikTok ta bloke kont nou an. Ou gen yon kont TikTok ke ou lage yon videyo ke kominote TikTok la menm li entèdi, swa li gen dwa dotè oubyen li pa bay dwa a jan de videyo sa yo, ebyen nòmalman videyo a kòmanse fè view, li bloke kont lan nèt, li siprime videyo sa. Men kòman ou pral libere tèt ou, kòman ou pral debloke kont sa. Ou menm ki potko abòne, fè sa byen rapid e ale nan notifikasyon an, nan ti klòch la, peze l, mete l sou tout pou pa pèdi okenn videyo. Ebyen gade videyo sa jiska lafen. Si w pèdi yon bout ladan, ou pap ka fè l. Se gade videyo a jiska lafen pou w ka debloke tèt ou. Si TikTok ta sispandi w, kominote TikTok la ta sispandi w, ou menm w ap debloke tèt ou byen rapid. Bon, nòmalman la, se nan aplikasyon TikTok la nou prale. Nou prale ansanm. E nòmalman, n ap antre sou TikTok. Epi nou sou TikTok la, epi nou peze pwofil la, ti bouton pwofil la anba. Epi nou sou TikTok la, la toujou. Nou prale nan 3 ti pwen anlè nèt la. 3 ti pwen anlè nèt la. W ap teke l. Teke dwèt ou sou l. Kounye a w prale nan paramèt e konfidansyalite. Nou rantre ladan, epi li vin tonbe nan entèfas sa. Kisa w pral fè? Nou rive nan entèfas sa. W ap desann, w ap pase dwèt ou, monte, epi menm, ou prale nan signaler un problème. Ok, ou peze signaler un problème nan, epi l ap mache. Kounye a la, kote ou prale, w ap desann, w ap desann, w ap desann, ou prale nan kont e pwofil. Klike dwèt ou ladan. Epi l ap mache toujou. Kounye a la, ou prale nan koneksyon. W ap antre nan koneksyon. Kote w wè k make koneksyon an la, w ap teke dwèt ou ladan. Kote w wè k make koneksyon an, ok. Epi l ap mache, li vin ba w sa konsa. Kounye a la, w ap peze kont sispandi. Peze kont sispandi. Kounye a la, li vin ba w bagay yo konsa, li di w, ton problème est-il résolu? Ou peze non, paske pwoblèm mwen poko rezoud. M pa konn si l ap ba ou l konsa, paske pa m nan, li ban mwen l konsa paske m te fè l deja. M peze non. Kounye a la, ou wè kijan l vin ye. Ou wè l make kont sispandi, ok. Ou pral ekri yon kòmantè. Li di besoin d'une aide supplémentaire, w ap klike ladan. Paske w bezwen èd. Nòmalman, pou TikTok pral ede w. Kounye a la, ou pral redije ton kòmantè. Kòmantè ou, sa w ap di a, w ap ekri l. Pwoblèm ou genyen, w ap ekri l. W ap ekri e kominote TikTok la. Kominote TikTok la menm, w ap ekri l pou di l ki pwoblèm ke w genyen. Ebyen, w ap kab ekri li, w ap kapab ekri li e an fransè, an anglè, e lòt lang tou, men pa ekri l an kreyòl. La, m kòmanse di. Ou konprann? M kòmanse ekri li la. La, mwen menm, m ap ekri l nan fason pa m. Mwen ekri, mwen di, bonjou TikTok. Ou konprann? Pa bliye gade videyo sa nèt, nèt, nèt. Depi w pèdi yon vigil nan videyo a, ou p ap ka fè l. Paske se videyo a pou w gade nèt jiska lafen pou w wè kòman m fè l la. Epi ou menm pou w fè l, pou w debloke tèt ou, pou w debloke kont TikTok ou a. Se gade videyo a jiska lafen. Ok, m ap ekri la. E bonjou TikTok, mon compte a été suspendu. Wi, paske TikTok sispandi kont mwen an, li kanpe l, li bloke l. Nòmalman, depi w fin ekri TikTok sa, e ou fin ekri l ti SMS la, ou voye l ba li, l ap ekri w, e menm kote sa la ou fè kòmantè, e menm kote a la, w ap antre jis ou rive menm kote sa la pou w jwenn kisa TikTok voye di w. Li kapab di w, li ba w 24 è, li ba w 48 è pou li debloke w. Li. li ka di w yon bagay, li ka ba w lè l ap debloke w la. Ebyen, w ap tann lè lè sa rive. Ebyen, ok, m ap ekri la. Mon compte a été suspendu pour des raisons personnelles. Pouvez-vous le débloquer, s'il vous plaît? Pa bliye lè w ekri ti lèt sa, ou ekri ti SMS sa, li gen pou voye yon, li gen pou voye mande w, li gen pou voye mande ou, kòman, non. Non w gen sou TikTok la, ou konprann? Li gen pou voye mande w, paske pa bliye, tout moun ki sou TikTok gen yon non, non pwofil la. Yo gen non itilizatè a, non itilize sou TikTok la. Li voye mande w. Men m tou ekri non itilizatè a la, m di l kijan m rele, yon fason pou li pa voye mande m ni ankò. Ok, m ekri l la. Nòmalman, m ap ekri li, m ap di l kijan non pwofil la rele, kijan m rele. Ou menm, pa bliye, lè w ap ekri non pwofil la, lè w ap ekri non an, pa bliye pou mete ti a komèsyal la pa devan. Ti a, ou wè ti a ki gen ti ke vire a, li rele a komèsyal, toujou mete l devan non itilizatè a. Nòmalman ou fin ekri non an. M ap ekri non m nèt pou wè l. Ou menm pou m fè l, ou menm pou w ka fè l tou. Ebyen, gade byen, ann swiv. M ap mete non m la. Nòmalman, m fin ekri non m. M ap voye l ale kote yo make sinyale. L ap vin parèt an wouj. Swiv byen, w ap wè kòman m fè, ou menm ou kapab fè l tou. Ebyen, ok, non itilizatè m se konsa l ye, bon, li bon, m peze sinyale. Epi, l ap mache. Bon, m gentan voye mesaj la bay TikTok. Ou wè sa l vle di, merci pour tes commentaires. Nous te contacterons si nous avons besoin de plus d'informations. Sa vle di, wè, li di w, gen defwa li pa konn, li konn voye mande w non itilizatè a, sa vle di li bezwen enfòmasyon sa, li voye mande w li. Men m tou mete l la. Se menm si, si w ta wè yo voye mande w non itilizatè a, w ap ekri l menm jan w ekri, ou vin ekri l la, menm kote a la. Ou antre, ou rive menm kote a la, ou ekri li, ou voye l ba li, epi li menm l ap voye yon repons ba ou, l ap di w men kòman l ap kapab debloke w. Men konbyen tan, men konbyen jou l ap pran. Men konbyen minit, men konbyen è oubyen de jou l ap pran. Ok, se ti videyo sa mwen te pote pou nou. Ou menm ki potko abòne ak chanèl la tou pwofite abòne. Peze ti klòch notifikasyon an. E retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Yon fason pou ka jwenn tout videyo nou. Ebyen tchaw, n ap wè pou yon lòt videyo.